Coucou mes amours, mwen kontan pote ti resèt bonbon zoranj sa pou nou menm. Ou menm ki goute bonbon sa deja, ou konnen ke li bon. Donk, ann ale prepare l ansanm avèk mwen. Engredyan n ap gen bezwen yo, se 350 gram de farin, nou pral batize li ak yon ti sèl, 5 gram de poud delevasyon, n ap bezwen zès zoranj lan, n ap bezwen yon grenn ze, n ap bezwen 100 mililit lwil, n ap bezwen 100 gram sik e 100 mililit dlo zoranj la, ji zoranj la, ok? Pur, san dlo. Donk, se engredyan sa yo sèlman n ap gen bezwen. Premye sa n ap fè, nou prale melanje poud delevasyon an ansanm avèk farin nan. Nan yon lòt bòl, n ap ajoute sik la. Apre sa, nou prale ajoute ze a. Epi, n ap ajoute lwil la. Epi apre sa, n ap melanje 3 engredyan sa yo. Li gen yon teksti ki plizoumwen konsa, mwen ajoute sèl la. Apre sa, mwen pral ajoute rès engredyan yo ki se zès zoranj lan, ji zoranj lan, ok. Zès zoranj lan ke mwen te graje. Epi ji zoranj lan, jan mwen te di nou, ki se dlo zoranj lan pur, san ke nou pa melanje l avèk dlo, ni ajoute anyen ladan l. Mwen vide li ladan l. Epi mwen prale melanje yo ansanm. Apre sa, mwen ajoute farin nan an dènye lye, epi nou prale melanje. E vwala, teksti w la dwe plizoumwen konsa. Sa vle di lè ke ou touche farin nan avèk men w pou li pa kole nan dwat ou, pou li pa kole nan men w. Donk se konsa w ap kapab wè aklè ke li bon. Donk, n ap pran yon pòsyon, epi mwen prale woule l nan men m. Men, sa pral depan de fòm ou vle fè bonbon an, ou kapab ba li fòm ou vle, e sitou fè li gwosè ou vle. Mwen menm mwen pral fè pa m yo mwayèn, an nou di plizoumwen gwo paske mwen vle ekonomize tan. Dè ke m fin woule l, mwen fon ti tranpe li nan ji zoranj lan. Epi mwen tranpe li nan yon ti sik wouj ke mwen te genyen. Epi apre sa, mwen mete li nan plato a ki te deja gen papye a ladan l. Donk, se konsa plizoumwen lè m fin mete tout, nou wè mwen aplati yo, epi mwen ba li yon ti fòm, ok. Men jan m te di nou an, ou kapab ba li fòm ou vle, fè desen ke ou vle ladan l. Ok, donk, se plizoumwen konsa. Nou mete li nan fou ki te deja alime deja, ke nou te deja chofe deja, pandan 15 minit, e vwala, se tou, mes amours. Donk, jan mwen te di nou an, mwen mwen fè pa m yo gwo, pou m kapab ekonomize tan, men ou kapab fè pa w yo pi piti, e ba yo fòm ou vle. Men, youn nan bagay mwen kapab garanti w, se ke gou a esepsyonèl. Donk, pa neglije fè l, mete like pou mwen nan videyo a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la prochèn. Bizou pou nou tout.